peyi la. Non monchè, m pap kite ridikil sa fèt. Ban m apwoche sou li. Ban m al kote l pou m konnen de ki pwennvi, de ki mannigans pou l ap tiye tèt li an. Ban m pase al kote l. Ey ti gason! Qu'est-ce que tu as fait là? Attendez, attendez, attendez! Hey! Hey! Kanpe la, kanpe la, kanpe la! Kanpe la, rete! Rete, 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 kanpe la! Ridikil, ki ridikil w ap fè la, eh? Gade, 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 gade! Ki ridikil w ap fè? Sa k pase la? Kite m touye tèt mwen. Touye tèt ou pou kisa? Eh? Lavi a pa bezwen. Gade, gade, gade fòm li sou ti gason an. On jèn ti boy konsa, pa la menm. Lavi a pa bezwen m. Kòman lavi a pa bezwen w lan? E sa k pi enpòtan pa bezwen m. Pa pa la menm. M koze avèk tout fi, yo pa bezwen m, yo trete m lèd, yo di m m sal, m lèd. M koze avèk tout fi, yo di m sal, yo di m lèd. E lavi a pa bezwen m. Non, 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 non. Si se pou lèd, a mon regard, m ap gade w isi a, si se pou lèd ou lèd. Men se pa yon rezon pou w tiye tèt ou, monchè. Ki ridikil sa? M pa vo anyen, m pa vo anyen, m pa vo anyen. Kiyès ki di w pa vo anyen an? Men yo, men yo. Pa kite, se pa sa moun di w ki enpòtan, e sa w panse de tèt ou. Kòman w pa vo anyen an? Tout sa, m pa gen moun ki bezwen m nan sosyete a. Kite m pale avè w, tande ti gason. Pa gen okenn bagay nan lavi sa ki vo lapèn ke lavi. Pa koute moun k ap fè w fè tenten pou al tiye tèt ou. Oke? Ou ka tiye tout pati nan kò w, men jamè pa tiye tèt ou. Èske w konprann? Wi, men kisa, m pa vo anyen nan vi a non, men. Ou vo kèlke choz. Se moun k ap di w pa vo anyen, men ou menm, kwè an twa, ke tu vaux quelque chose. Wi. Wè sa w sot fè a la pa janm bèl ankò tande. Pa touye tèt ou. Gen sipriz ki rezève pou ou nan lavi a. Toutotan w poko mouri, tèt poko koupe, espere met chapo. Lè w touye tèt ou a la kounye la, si w gen yon chapo kote w pral mete l? Hein? Yo konn met chapo nan bouda? E pa nan tèt pou mete l? Enben, toutotan tèt poko koupe, espere met chapo. Pa okipe moun k ap vin di w ou lèd pou touye tèt ou. Pran kouraj. Men yo pa vle m, yo pa vle m. Ala ridikil, ale, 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 al lakay ou, pran kouraj, pa okipe moun k ap vin di w ou lèd pou touye tèt ou. Dayè, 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 la beauté est relative, elle est facultative. Ou gentan wè w lèd, m ka wè w lèd, epi yon lòt moun wè w, ou pa lèd ti gason. Pa okipe moun k ap fè w fè tenten. Oke? Pran kouraj e kite kòd la lanmèd ay. Pwomèt mwen ke w ap touye tèt ou. M p ap, oke, m p ap touye tèt mwen. Pwomèt mwen, pwomèt mwen. M pwomèt ou m p ap touye tèt mwen. Enben oke, w ap touye tèt ou ankò mèsye dam, mèsye, mèsye. Wi, ankò. Enben oke, pa gen pwoblèm. Enben oke. Ou mèt ale, pa okipe moun k ap vin di w pou touye tèt ou. Oke? Ou mèt ale kite kòd sa ou pa gen entansyon pran l ankò. Enben oke, pa gen pwoblèm. Fò koute sa moun ap di, sa lèzòm ap di pou demoralize w, m ba w garanti w a touye tèt ou, w a touye menm tout pati nan kò w. Kèlkeswa sa yon moun di nou ki pou devalorize nou, pa okipe l. Mete gason sou nou, mete fanm sou nou pou n avanse nan lavi a. Ne dis jamais notre tête. Al okipe travay. Yo, my nigga, di m non man. Sa k pase w menm? Sa k pase m? Yon ti fanm k ap jere m, m ap viv wi, w ap mande m sa k pase m. Ou konn slogan nan deja? Se klatap, kloutouk, 6 30, rache kou poul. E pa kou poul yo sèlman w ap rache deyò a menm. E swiv, e swiv, vini, ale, vini, ale, rapid, vini, koblip. Bagay la rele w koblip, kase sa, koblip, kase kou poul. Yon bagay konsa l ye bon, so, avan menn, devine kiyès ki rele m menn. Kiyès ki rele w? Ti fanm ou te konnen an. Ti fanm gwo bouda a? Manzè rele m. Lè m panse ke manzè mande m, manzè envite m pou m al chita nan yon ti ba pou m manje ansanm avè l. Guys, m te gen bagay nan pòch mwen, ou konnen ke nou menm nou pa gen, sa k rele fresh, fresh money. A ou menm ou gen plizyè fanm k ap jere w tou. A monchè. Guys, m fin konsome, m panse mwen pral peye, manzè di m non poko. M mande manzè sa k fè sa. Manzè gentan konn peye lontan wi menn. Ou pa gentan wè fanm nan se yon fanm ki gen bagay nan men l? A monchè. Se fanm bon sa tande menn. Ou pa gentan wè fanm nan se fanm ki gen bagay nan men l? Kòman nou fè avèk Christine menm? Kòman relasyon sa bouje menm? Ah ou konnen Christie e fanm pa m. E li k jere m, si m ka met yon chemiz sou mwen, yon mayo sou mwen, e. Non, yo kwè sa. Non, men gon bagay tou papa. Lè w wè medam yo chwazi ap depanse konsa, se paske nou bay sèvis. Gen sèvis. Bon kesyon de, wè, bon kesyon de, ou konprann bagay la. Klèb sele, klèb sele epi, wè, klèb sele, wè, men. E lateral goch, lateral dwat. Sa va pa. Randevou avè l jodi a, wi, men. Avan yè, gon demwazèl, sa w konnen k pase? Mezanmi, bò sa, m fin pran plezi, m byen pran plezi ansanm avè l. Li di, kyèt, papi, ou wè m gen 35 an, ou fè m parèt jèn. Rajeni l. Rajeni l. Ou rajeni l. E, fò w ban m nimewo ti fanm gwo bouda a, wi, men. M pa konn non, wi, men. Fò w pa fè sa, non, pa, gon pèl nèg ki rayi nou sou katye a, la. Non, monchè, gon pèl nèg ki rayi. Sa w konnen pase, nèg yo pa, gon bagay nèg yo pa konprann. M ka eseye konprann ou pa gen lajan. Men quand il s'agit de fresh, ou wè depi ou mete fresh sou ou baz, fanm nan panse ou gon milyon nan men w. Men lòske w ap mache tou sal. Talè, talè. Sisi? M pa rayi manzè non apa. Manmi. M nan baz wi cheri, m nan baz. Ou lakay ou, vin jwenn nou. Enben ok. M sou ou kounya cheri. M te byen anvi wè w. Ok baby, m ap vini. Love you manmi. Love you manmi menm. Ou konnen. Enben se manman w li ye. Sa plis ke manman m. Wè kòman m ba w kòb pou met nan pòch ou, achte tenis ba ou. E Majori, Stéphanie, sa yo ye pou yo menm? Majori pa ka bòs. E Stéphanie? Ke madanm mwen. Lage tande papa. Yo, si w ta bay 3 ke, bay 4. M a bay youn pou ou. Enben ok papa. Debouyad pou ou wi zanmi. Pa gen cho frè m. Kaka mesye. Kèt, bagay la mwen menm, fè m al jwenn mennaj mwen antre. Bon, nou pèdi. Wi cheri. Ya m jere tout bagay wi, m te rele avoka a jan w te di an, epi pou m te ka jere lòt kay lan ki Tomasen an answit. But kay kote m ye an papi ou te deja di m pa bezwen fokis sou li, donk m pa vrèman regle anyen paske w konn tout bagay sa yo se nan men w yo ye. Ah, w ap voye yo, w ap transmèt yo ban mwen? Pa gen pwoblèm non boo. But m ap ret tann avoka w la pou l pote yo pou mwen boo. Non m ap jere sa papi. Uhmm. Ya, m toujou verifye tout kont bankè yo tou, tout bagay ok. Ok darling. Ya, m pral al fè sa wi, lè m fin pale avè w m pral manje. Ok. Bizou darling. Ok. Dènye ti tèt kay ki pa t sou non m nan la, li pral sou non m. Ouf, gadon solèy. Ouf. M pran yon ti van la frèchman paske m tèlman fè cho. M pa konprann anyen non depi lè m fin wè nèg la m ap domine wi e menm non nèg la m pa konnen fò m fè yon jan pou m konn non nèg la pou m kapab rive sou li. Se vre wi m panse e nèg la ki pou te rele m yon vye nèg lèd e li menm k al rele m m pa konn sa pou nèg sa te fè m non mwen menm. M renmen lòt mesye a lòt ti jènjan ki enterese m. Fò m fè yon jan pou m kwaze misye pou m rive sou li. Depi m ap dòmi a nèg la m ap panse he nèg la rive sou mwen. Kote m ta bay la? Ok, ban m lage kò m nan lari a. Mami! Baby! Yeah! Bon, konn kote m ye, ou gen defo. Ouh, baby! Woy, woy, papa, kòmanse m non. Oh. Ou gentan kanpe Chita, chita, ou kanpe twò dwat devan m nan. Gade yon fi mesye. Ou ap bo m? Bo pou kisa? Kote w te ye la sa fè? Avèk kolòn mwen m te ye, avèk Tayson m te ye wi. Nou te nan Tèlman baz. fatige, m ap kreve ki m, m ap travay de partou pou w alèz, pou w byen, ou konprann, pou m met rad, pou m met tenis, pou w dòmi byen. Epi ou menm ap rele w nan telefòn m pa ka jwenn w. Bon repwòch w ap fè m la? M pa fè w repwòch, m ap di verite, ou gen pwoblèm ak sa? M pa gen pwoblèm ak sa. Ebyen. Men jodi la e kòmsi se yon repwòch. Sa va, ban m di w byen. Ou wè jwèt sa w ap eseye jwe avè m nan ti kòkòt. Ki jwèt? Ou mèt kwè m li p ap bon pou ou. Baby ki jwèt m vle jwe avè w? M ap rele w nan telefòn sa epi m pa ka jwenn ou. Dayè telefòn sa k nan men w lan, ou t achte l oubyen mwen k t achte l ba ou? Kòman m p ap rele w sou li m pa ka jwenn ou? Men telefòn nan la ou konn gen pwoblèm chaj. On invètè pou w achte ban mwen? Ou bezwen gen kontwòl mwen. Achte yon invètè ban mwen tout bagay ap ok. W ap mete l sou tèt ou, sa k nan kay kote w ye a pa kont? Oh titit sa k gen la? Poze la? Sa bèl. Bonswa. Bonswa, eskize. Titit m ap rele w talè. Kòman w ye? Anfòm wi, sa k pase? Mwen m se Mamina. M se N-G-Mix. Tout bagay ok? Anfòm wi, m anfòm, m poze. Ou raple w de mwen? Wè, ou menm ki t ap voye zanmi m nan anlè a talè a. Ah, ou pa bezwen sa Tiko, m mande eskiz pou sa paske m pa t vrèman renmen jan l te abòde m nan. Non men ou pale mal avè l tou, m pa fil fil konte mal avè l la, ou konprann? E vre? M pa renmen sa. Ou te voye l anlè. Non, li te pale nèt tou. Jan l te pale a m pa twouve sa. Sa pa t fè m plezi ditou. Men pa kont ou menm, ou enterese m. Enterese w? Kijan? Ou pa konprann lè yon fi di l enterese ansanm avèk li? M pa konprann, paske talè a jan m te wè w t ap voye zanmi m nan anlè a, epi w annik parèt sou mwen, w enterese. Fò w te remake m te salye w. M te wè sa, m te salye w tou wi. Ou ka pataje nimewo w ansanm avèk mwen? Nimewo pou kisa? Kòman sa pou kisa? Pou nou ka kominike. Se vre? Nimewo m enterese w? Yeah. Oubyen, ban m pa w la, si w pa vle. Ban m pa w la. 44 62 38 70. W ap ban m pa w la tou? Mwen pran pa m nan pito. Mwen pran pa m nan pito. Mete pa w la men. M ka rele w a nenpòt lè? Ou pa ka rele m a nenpòt lè, cheri. Sa k fè sa? Si a dezè m ap dòmi, ou pa ka rele m a nenpòt lè. Ok. Sa w m ale wi, n a pale? Ok. M pa ta renmen, m pa t renmen jès ou te fè zanmi m nan, ou konprann, ou te Men m mande ekskiz deja. M swete ke w pa fè sa ankò. Fò w retire m sou kè w. M swete ke w pa fè sa ankò. Antouka m ale wi. Ok. N a pale? Ok. Babay. Babay. Ah ti bagay sa yo manman l pa menm ka bay menm moun 5 minit chaj menm. Skyler banm di w. Se wòch nan Epi m apye tou cheri. Ou pa konn doulè wòch nan solèy tande ou merite machin. M apye, ou gade tout ti tenis yo fin kraze. Ok. Ou apye? Ok. M ap jere sa. Talè banm di w ti pawòl sèlman. Ou wè tout sa w ap jwi yo la? Se wè w wè yo tande, ou pa konn kote yo soti. Donk gara a twa, paske ou wè jan w wè m nan la? Kote yo soti cheri? Ou pa konn sa k ap ba ou yo? Ou pa konn sa k ap ba ou yo? Ah bon, e poutèt sa ou oblije vin pwofite, pa vre? Pwofite? Cheri, e pa paske nou ansanm m renmen w ou renmen m n ap fonksyone. Se si w pa t gen. Cyber kote w te ye? M ta Tayson cheri. M ta Tayson, a Tayson m te ye. Kiyès w vin bay sa kenbe la? Ou ta Tayson? E sèl ou m gen epi. Ou ta Tayson? Vire. Cyber, ou ta Tayson, pa vre? Sa k bò kou l lan, sa l ye? Sa k bò kou l lan, Cyber, sa l ye? Kisa? Kisa l ye m mande w? Sa se pa koka k bò kou l lan la, Cyber? Di m byen! Di m byen! Kot koka a? Kot koka a? Cyber, men, men! Soti non! Fout mwen sa, ban mwen. Deyò! Deyò! Cheri, sa w Deyò! Koka bò kou w epi ou ta avè a kiyès ou te di w te ye? Ou pran m pou kisa? Pou kisa w pran m? Ou ta Kot koka a? Sa sa ye k bò kou w la? An se konsa w ap manje lajan m yo mal? Cheri tande m. Se e ba mwen se konsa w ap manje kòb mwen yo mal Cyber? Ah! Ou ap repwoche m konsa? Ou pral konn jòj. Ou pral konn jòj. Ou pral, ou mèt ale. Ale non, ale. Ou pral konn jòj tande, mwen k di w sa. Gad yon tenten mesye. Kounye a met kòd sou telefòn sa m pa fouti jwenn a ki fanm li te ye. Yo, sak pase menm? Gade, wè m vire sa, wè mwen t pou met bagay devan dèyè la, papa nan baz la. E sèl ou ki gen dwa rasta frè m. Yeah, ou konnen. Yo, kounye a mesye. Pada pa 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 Gade G. Gade G, G, sa gen la frè m. Sa gen la mesye. Se pa bon. E konnen m pa wè la wi. E de dimansyon. Sa gen, yo, yo. Kote de dimansyon. Ou pran bagay sa? Mwen menm frè. Ou pran bagay sa nan men misye? Bon dènye dimansyon bon kolòn nèg lan. Non, mesye, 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 talè. Kot dènye dimansyon? Misye poko parèt la frè. Misye pa la? Menm. Misye poko parèt la. Tande byen sa m ap di nou talè. Ou wè dènye dimansyon ap desann. Dènye dimansyon ap desann. Kounye a, m wè misye kòmsi m te ka di yon nèg k ap kriye, kòmsi k pral fè yon aksyon. Lè m di, sa k pase? Misye di m konsa, NG m pral tiye tèt mwen. Poukisa Yo, talè, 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 m pral klase misye. Misye e desann li t ap desann? Desann. Ou toujou chita a nèg lan men, ou toujou chita a nèg lan men. Kounye a ou vin pase sou kote pou nou. Talè, tande mesye. Mande m poukisa Dènye Dimansyon pral tiye tèt li. Poukisa, NG? Vwala, se sa ki plis enterese m. Dènye Dimansyon di m twò lèd, li pral tiye tèt li. Kòman? Se bon lèd la, li bon lèd vre wi frè. Lèd la pa ka manke pou nèg la tiye tèt li. Sa m pa bezwen. E pa pran. Pran lanmen nèg la, pran lanmen l, pran lanmen l, pran lanmen l. Si ou ke ou toujou ansanm avèk Dènye, ou pa ka di kounya Dènye Dimansyon pral tiye tèt li epi ou la ansanm avèk nèg la menm. Kòmsi ou pa ka bay nèg la yon konsèy. Yo sèt men nèg lan lèd baz. Ban m fin ba nou istwa. Lèd nèt sa rele. Ban m fin ba nou istwa. M di Dènye Dimansyon pale. Yon fanm k ap desann. Ah, pandan fanm nan ap desann, m di Dènye Dimansyon al teste. Ou te chita avèk misye? Wi, m te chita avèk li. M di Dènye Dimansyon al teste. Kounye a misye rive sou fanm nan, pandan misye rive sou fanm nan, fanm nan voye misye anlè. Pa atrap li menm, pa atrap li menm. Mesye, tande, pandan fanm nan voye misye anlè. Ou pou al atrap li? Non. Menm fanm sa, imajine menm fanm sa, talè a pandan m kanpe, fanm sa pase. Fanm sa vin sou mwen, l salye m. Enben e pou ou fanm nan voye Dènye anlè. Epi tou enterese. E pa pou ou l voye l anlè. Epi pandan, tande non, pandan fanm nan tou enterese tou, m tou montre l tou m pa sou bò l. Men, m pa kache di nou, nimewo a tonbe. Sa w fè, sa w fè, sa w fè. Bon nimewo tonbe, sa w fè. Yo, m pa bezwen bagay. Sa w fè, nimewo tonbe, sa w fè. Bon se, ah wi la, pa sou sa. Bon l gentan voye dimansyon anlè. E pou ou l voye dimansyon anlè. E pou ou. Antouka mesye. Ou panse jwè tankou m ap fè erè sa? Men menm ou di ah wè ti jèn. Antouka mesye m lage, m lage, m lage. N ap ale. Ok mesye. Ou gen pran? Ah ou konnen, ou pral jwe. Ou mèt lage w. Ok mesye, love. Lage l yo frè. Yeah. Men nèg lan tou kout wi menn. Men ann serye mesye, Dènye Dimansyon lèd se vre men e pa pou rezon pou nèg la pral touye tèt li non men. M pa ansanm avèw non baz. Non misye lèd vre, misye lèd vre. Non mwen sak pou nèg la fò ba li wi frè. Non wè se konsa mesye m te ka pale avèw. Lèd la son talan li ye tou wi fò ka felisite nèg la wi.